Madam, mesye, bonjou, bonswa. Se edisyon Chita Tande Nouvèl sa ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Nou toujou kontan, zanmi telespektatè, zanmi entènot, pou n prezante w edisyon nouvèl pa w la. Abel Rochas se non yon polisye ajan 4 disetyèm pwomosyon PNH la, bandi ak zam touye jounen mèkredi a nan Dèlma 3, pandan l te soti labank, li te sot fè yon tranzaksyon pou l peye fèm kay li ki bout. Madanm polisye viktim nan ap temwaye evenman trajik zak sasinay lanmò mari l ki kite 3 pitit nan men l. Yon delegasyon Synapoha, Sendika Polis Nasyonal Dayiti a, vizite madanm defen polisye Abel Rochas epi pwomèt ebyen l ap akonpaye fanmi yo nan zak, dizon nan trajedi ke yo ap travèse. 4 polisye ki te patisipe nan touye jèn gason Peguy Siméon nan Wanament vandredi pase a deja nan izolman, daprè direktè jeneral AIPNH la, Léon Charles. Ebyen, dosye sa a, li ap genyen pou l transfere devan lajistis anvan lontan. Batay ant gang ame G9 avèk gang nan Brooklyn, Site Solèy, lakòz plizyè viktim nan 2 kan yo avèk nan kan popilasyon an mèkredi pase a nan Site Solèy. Donk, genyen tou plizyè manm nan popilasyon an ki ta mouri daprè enfòmasyon yo. Donk, gen gwo rimè k ap kouri ki ta fè kwè Jimmy Cherizier, alyas Babekyou, chèf gang G9 an fanmi e alye a, ta resevwa plizyè bal. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, nou toujou kontan rejwenn ou pou nou prezante w edisyon nouvèl sa a nou prepare pou ou. Nou derape avèk devlòpman enfòmasyon yo, jan nou anonse w li, Abel Rochas, ajan 4, onzyèm, dizon disetyèm pwomosyon Polis Nasyonal Dayiti a, pèdi lavi l jounen mèkredi a anba Dèlma, anba bal bandi nan zòn Dèlma 3, tou prè lakay li. Polisye Abel Rochas, bandi te atake l nan moman li te sot fè yon tranzaksyon labank pou l te kapab peye fèm kay li ki rive nan bout li, daprè deklarasyon madanm ni ki li menm ap temwaye de evenman trajik asasina mari l Abel Rochas. El kite 2 timoun nan menm, pitit sa gen 9 an, l ap fè katriyèm ane, pitit sa ki pral gen 11 an, l ap fè sizyèm ane, sa vle di se nan lwaye kay mwen ye. M pa konn kòman m ap viv avè yo. Men se kòman w te aprann lanmò mari w? Se chita m chita lè isi, vè lè isi, li poko mouri. Li di m li pa prale, e li toujou pase al chèche yo lè yo sot lekòl, nan lè lekòl la. Li di m jodi a m pa p pase chèche yo non, m pral fè yon tranzaksyon nan bank lan. Al di paran yon lòt elèv ki konn vin, li konn vin ansanm a lòt timoun nan pou paran an tou, al di l sa pou l ka vini a pitit sa ki Dèlma, li lekòl Peti Pousè Dèlma 5. Pitit sa menm lekòl Peti Pousè Dèlma 3 la. Li di mwen menm m al pran sa kòm pi pre. Wè mwen m chita m ap lave. Kounye a la, vè lè inè rive, m wè pou m leve sou kivèt rad la, m rele yon vwazinaj anba a, m di l al pran Fanoudji mwen nan 3 a la. Vrèman li pa fè tèt, li leve l al pran ti pitit la mwen. Lè l vini, li di m Esterline, kiyès ki pral pran l? M di m te gentan al kote yon paran, paran ap vin avè l mwen. Kounye a m konnen a 2 zè l pral travay. M te gentan prepare ti manje pou li. M di ban m met manje a frèt pou li lè m wè l 2 zè mwen 25. M di lè sa a Abel pral vini wi. A sa lè sa l ap vini. M di li pral vini, ban m met manje a frèt pou li lè l vini pou l ka, pou l gentan jwenn li frèt pou l manje. Pase depi 2 zè a rive vre l p ap rete. Toujou ap kouri, valiz li sou do l l ale. M gentan met manje a frèt pou li, m chita m ap lave. M tande 2 katouch pati, bow! Bow! M di Bondye, Abel nan lari wi, Abel poko antre. Pitit sa, Sterline poko sot lekòl non Seyè. Aprè m tande yon bagay k ap bat ankò sou konn yon tòl y ap bat. M di an e pa tire, yon moun k ap bat yon tòl. Epi se lòt 2 katouch yo fè ankò. Se lè m chita toujou. M rele pitit sa, lè m tande anmwey! Woy tout moun ap moun deyò ap kouri. Kouri pou y ale antre. M rele pitit sa l te anba. M di vini, vini, ou pa tande tire rantre. Kounye a, mezanmi m ap plenyen pou Abel, m di Abel poko vini. Kounye a la, e lè m tande yon vwazinaj ret anlè lakay li, li di, mezanmi Bondye papa, sa madan Abel pral fè a 2 timoun sa yo Jezi? Menm kota, m mete deyò. M kouri. Yo pa vle, kounye a yo, pil moun yo vin ap kenbe m nan koridò a, k ap tonbe kriz. Moun ap rele, yo di m pa ale. M di, o, kòman pou m pa ale a mezanmi? Bon se Abèl ki pran bal la, yo di m e la l kouche. Pou m pa ale, vrèman, yo di kite l ale. M ale, lè m rive, m rive m jwenn Abèl gentan mouri lontan. Yo gentan mouri, lè m moute sou li m gade, yo di m pa manyen anyen atè a. M wè kanè bank lan kote l la. M pa wè zam ni, yo pran zam nan. Yo pran kòb la k te sou li a, konbyen kòb? 11 400, 11 400 dola yon ti monnen pou l peye, pou l fè kont, pou kay la, mèt li ap vin pran kòb la nan semèn nan la. Men li pa t konn di w l ap resevwa de menas? Non. Lakay li, e lakay li li t ap vini? Li gentan rive. Fò yo moutre nou kote a. Li gentan rive. Kote san, devan Stiko a. Kote yon biwo Moncash, bò Stiko a. Yon bat de baryè wouj k ansanm. E la devan bò wouj baryè a. Li pa t konn janm di m sa. Enben konsa yo mete l atè mwen, yo pran kòb la. M fè 15 mil kounye a, li te gen 4 mil dola la. Li sot pran 11 mil dola pou l ka mete sou 4 mil dola pou l kite pou mèt kay la k ap vin pran l nan semèn nan la. Ki tout non l? Ki tout non l? Rocha Sabel. Kounye a m pa konn kòman m pral fè lè mèt kay la vini. Li ka l ap ban m pa dèle vrèman, men fò m ba l kòb la mwen menm. Ok, mèsi bokou. E fò timoun yo al lekòl, pitit sa pral fè setyèm ane. M pa ka kite l chita. Sa pral fè senkyèm ane. Timoun nan pwofite, mwen menm m sipoze pwofite avè l tou pandan l ap goumen pou lekòl la. Yo pi ase piti, yo devlope pou lekòl la, mwen menm m sipoze ba yo tout sa yo merite. Men Abèl te gen pwojè sa pou pitit li. Abèl gen yon jèn gason k ap fè, ki nan filo. Ok, mèsi madam. Konbyen pitit antou l gen? Antou l gen 3. Ou pa gen yon demann ou ta fè a enstans konsène yo? Ebyen, sa pou m mande pou yo fè pou mwen, pou yo ede m a timoun yo, e pou yo ban m yon kote pou m dòmi avèk yo, m pa ka dòmi. Men kay la pral, mèt kay la pral vin kote m la. Fò m jwenn yon repons pou m bay mèt kay la. Men aprè, lè fèm nan tounen bout ankò. Fò m jwenn kòb pou m peye kay la, fò m jwenn, fò timoun yo al lekòl, fò yo manje. Se sa m ta renmen pou yo touche. E manman Abèl deja yon granmoun li ye, fò m ka ede l tou, fò m ka lonje men ba li. E apa Abèl te konn ede manman l. Yon delegasyon Sendika Nasyonal Polis Nasyonal Dayiti a, Synapoha, te vizite jounen jedi a madanm polisye Abel Rochas lakay li nan zòn Dèlma 3 kote bandi asasinen l jounen mèkredi a. Gesnel Morlan, pòtpawòl adjwen Sendika Nasyonal Polis la di li regrèt se nan yon okazyon konsa enben yo vizite kay kòlèg yo ki mouri anba bal bandi nan kondisyon sila a. Polisye Abel Rochas se te yon bèl egzanp disiplin nan lapolis la daprè pòtpawòl Synapoha a donk ki pwomèt enben yo pap lage fanmi polisye viktim nan ki mouri ki kite 3 pitit, pami yo genyen 2 fiyèt 9 avèk 11 lane. Nou envite w koute deklarasyon Gesnel Morlan ki se pòtpawòl adjwen Synapoha ki se Sendika Nasyonal Polis la. M salye nou, m ap kòmanse di nou kouraj. E maten an, tankou kòdonatè a di a, prezans nou la se pou montre nou kòman sa ki rive a li touche nou jous nan zo. Nou menm kòm sendika anndan lapolis la ki la pou asiste e ede e chèche meyè kondisyon de vi pou polisye yo, jiskaprè lanmò yo, asiste pitit yo, madanm yo. Nou pase la maten an nan optik non sèlman pou nou wè kòman nou ye, nan ki optik n ap evolye, nou gentan konnen kòman santiman an pa bon, men sitou pou nou ka pwopoze asistans nou ba ou nan ka ou ou pa ta konnen ki fòmalite pou ou ranpli. Nou vini la pou nou di w ke doulè a, li touche nou jiskou venn, piske se on kòlèg pa rapò a sajès li, pa rapò a sa l reprezante, foug li pou l travay, nou se on kòlèg nou konnen byen. E pa gen moun tou ki frekante milye kote kamarad la ap travay ki pa t konnen l. Mwen vle di pou laprès e popilasyon an ke polisye sa a se on polisye ki te viktim nan kafou Jeral Batay nan men on manb ki nan popilasyon an ki jiskaprezan yo pa janm detèmine atravè on kout manchèt yo te ba li dèyè tèt. Sa vle di li te deja gen on gwo mo li t ap sipòte pa rapò a travay li. E donk, jan madam nan di a, sa te pase an 2018. Ò, poutan, se on polisye san parèy nan lè travay li, ou p ap janm pa jwenn li. Ke gen pousyè, ke gen lapli, li toujou nan kafou Jeral Batay. Nou ka al mennen mikwo twotwa a, w ap wè moun Jeral Batay de ran dlo nan je, pase depi aprè misye viktim, pa gen on polisye ki gen on prezans parèy nan kafou Jeral Batay konsa. Se domaj, jodi a, se aprè li mouri jan l mouri yè a, nou rive lakay li, se domaj, se nan lè sa n ap konn fanmi l, se domaj, se konsa sa pase. Men, n ap di tou, nan nivo Synapoha, se pou sa jodi a, batay n ap fè pou chanje kondisyon de vi polisye yo. Batay n ap fè pou gen sekirite nan peyi a. Batay n ap fè pou gen ankadreman pou pitit polisye, pou madanm polisye, menm lè nou ta tonbe aprè travay di ke n ap fè nan peyi a, pou ke li jwenn ankourajman, pou ke li jwenn ankadreman. Donk, jodi a, se regretab, se nan yon ka konsa nou vini, aprè ke nou fin gen tout lo pwoblèm nou te genyen nan mwa yo, aprè tout sa k fin pase nan mwa. Jodi a, jan moman an prale a, l ap fè lanmò kòlèg sa pa etone pèsòn, men w ap wè tout moun fokis sou yon aksidan ki rive Wanament. Se domaj, se konsa peyi a fonksyone. Nou p ap di li pa enpòtan, paske sa k rive Wanament lan, nou deplore l kòm sendika, kòm moun k ap mande rapwochman ant popilasyon avèk polisye yo. Nou kondane sa k rive Wanament lan. Lavi yon moun dwe gen yon jan pou wè l. Nou ap batay chak jou pou nou gen yon polis pwofesyonèl e sa k fè nou toujou ap pwone fòmasyon kontini nan lapolis la. Nou soumèt sa plizyè fwa bay wo kòmandman pou nou mande l pou toujou gen yon fòmasyon k ap fèt a polisye pou reyafime fòmasyon ke yo te genyen an pou yo kontinye fè travay yo nan bon kondisyon. Men se domaj, se konsa. Donk, n ap konkli pou nou di, nou reyafime pozisyon nou pou nou kontinye batay nan lapolis la kèlkeswa jan sa ye. Jodi a, se nan aprè lanmò Rochas nou lakay li, men nou p ap lage fanmi l konsa. Nou pral kanpe avè yo pou aske Rochas jwenn yon antèman ki diy de non l, ki diy pa rapò a moun li reprezante a. M ap di nou ankò, si kòlèg sa a viktim jodi a, l viktim menm pa sajès li, paske se yon polisye san parèy. Pa gen moun ki ka di w gon repwòch pou li pa rapò a sajès li genyen, ni pou moun nan popilasyon, ni pou kòlèg li. Donk, anfen, nou di kouraj a tout polisye, kouraj a tout manm nan popilasyon an ki santi kòman dèy sa li fè yo mal. Donk, kouraj a madanm ni, kouraj a pitit li. Toujou kesyon ensekirite, vag ensekirite a k ap blayi nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, komin Site Solèy pase yon move moman anba men gang ame yo ki t ap twoke kòn yo jounen mèkredi a nan komin sa a. Donk se gang G9 an fanmi e alye avèk gang katye Bwouklin ki t ap ebyen fè lese frape pou yo kapab pou sa yo rele kontwòl teritwa. Donk sa ki lakòz plizyè viktim nan tou lè 2 kan yo avèk nan kan popilasyon sivil la. Genyen gwo bri k ap kouri ki ta fè kwè, ebyen menm jounen mèkredi sa a, kòmkwa, ebyen chèf gang G9 an fanmi e alye yo, Jimmy Cherizier alyas Babekyou ta resevwa plizyè bal nan kad afwontman sila a. Donk pandan menm jounen mèkredi a nan zòn Wout 9, zòn Wout 9, zòn Dourouya, nan zòn konpayi E-Power, enben genyen yon gwoup nèg ame ki te tire a bou pòtan sou machin jounalis kòmantatè radyo Ibo a, enben Yandy Frantz Fidèle ki li menm soti endèm nan atak sila. Toujou enfòmasyon ki gen a wè avèk Polis Nasyonal Dayiti a, genyen Zephyr Jeff, Jacques Dieufène, Fenelus Manassé avèk Antoine Agnès, donk se non 4 polisye ki enplike nan maspinay jiskaske yo touye Peguy Siméon, jèn gason sila a ki li menm lapolis dominikèn te arete epi depòte l nan Wanament jedi pase a. Donk DGAI pnh la, Léon Charles, di ebyen li deplore ensidan regretab sa a ki okazyone lanmò Peguy Siméon. Donk DGAI pnh la fè konnen dosye sila a, ebyen li ap transfere anvan lontan nan pakè jiridiksyon lajistis nan Fòlibète pou swit legal yo, daprè sa l fè konnen. Annatandan, donk, genyen 4 polisye sa yo, yo menm ki nan izolman avèk 3 lòt genyen mezi konsèvatwa ki pran kont yo epi yo pran zam yo nan men yo avèk badj yo, daprè deklarasyon direktè jeneral AIPNH la, Léon Charles, nou envite w koute l. Aprè yon apèl ki te lanse pa 2 pèlren ki ta pral Sen Rafayèl abò de plizyè bis, gen yon jèn gason ki monte nan youn nan bis sa yo. Yon patwouy konpoze de plizyè polisye de l'UDMO e de polisye administratif te fè yon entèvansyon pou te fè ke endividi sa a desann de bis la. Malerezman, yon ensidan regretab te vin pase. E se ensidan sa a ke nou tout ap gade sou rezo sosyo yo. Pou kounye a, polis jidisyè nan Nò deja tande manm fanmi viktim nan. e divizyon enspeksyon jeneral di Gran Nò gentan pran chaj dosye a e jiska minit sa a 4 polisye plase an izolman, gen mezi konsèvatwa ki pran kont 3 lòt. Selon pwosedi ki etabli nan ka de flagrans sa yo, dosye an pral transfere nan komisè gouvènman zòn nan pou les suites judiciaires. Sur le plan administratif, lòt sanksyon ap pran kont polisye sa yo. Direksyon jeneral la deplore de tèl konpòteman. E konpòteman sa yo ki endiy, pa fè onè a enstitisyon an, don respè dwa moun konstitye yon prensip fondamantal ki dwe gide polisye a nan travay ke l ap fè. Direksyon jeneral la prezante senpati l a fanmi mesye Siméon Péguy ki mouri aprè ke l te rive lopital. PNH la ap defann tout polisye ki viktim nan egzèsis fonksyon yo. Men tou, l ap sanksyone tout polisye ki fè jan de ak ki pa kòrèk sa yo. Lapolis Nasyonal Dayiti a te tanmen yon aktivite jounen jedi a nan Pòtoprens nan yon seremoni ofisyèl ki fèt jounen jedi a nan Lekòl Nasyonal Polis la nan wout Frè a, sou wout Frè a. Donk, li mete deyò twazyèm pwomosyon enspektè polis ki genyen ladan l 94 enspektè polis ki fèk pran fòmasyon, pami yo genyen 87 gason avèk sèlman 7 fanm. Seremoni sila li te dewoule an prezans DG AI PNH la, Léon Charles, Minis Jistis ak Sekirite Piblik la, Mèt Rockfeller Vincent, Direktè Lekòl Nasyonal Polis la, Jean Gardy Muscadin, avèk Anbasadè peyi Kanada a nan peyi Dayiti, Stuart Salvage, dizon Savage, ki li menm pale de kesyon, ebyen, bon jan kowoperasyon ki genyen ant peyi Kanada avèk, ebyen, Lapolis Nasyonal Dayiti avèk peyi Dayiti nan fòmasyon Polis Nasyonal Dayiti a. Lòt enfòmasyon genyen Sendika Nasyonal Polis Nasyonal Dayiti a, Synapoha, donk ki li menm denonse atitid responsab komisarya Dèlma 33 a, ebyen ki refize, ki te refize manm sendika a vizite komisarya a jounen jedi a, malgre yo te ekri DG AIPNH la avèk responsab komisarya Dèlma 33 a pou te avèti yo, ebyen y ap vizite komisarya Dèlma 33 jounen jedi a. Nan kad yon seri vizit y ap tanmen nan komisarya avèk sou komisarya nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan pou ranmase doleyans polisye yo pou fè yo, enben, pou kominike doleyans sa yo bay DG PNH la. Gesnel Morlan se pòtpawòl adjwen Synapoha. E lè nou konnen ki enpòtans lapolis genyen pou popilasyon an jounen jodi an, nou menm Synapoha nou te estime li bon pou nou lanse nou nan batay pou nou eseye vizite komisarya yo, eseye vizite polisye yo e fè konsta de seri de bagay ki ap pase nan komisarya yo oubyen nan lapolis la jounen jodi a. Men premye bagay n ap fè sinyale, se pou montre w jiskaprezan batay pou chanje lavi, kondisyon lavi moun ann Ayiti pa janm fasil. Premye obstak ki rive nou la, sè ke komisarya refize kategorikman pou nou vizite espas ke konfrè nou yo ap fonksyone. Chèf de pòs la refize aske nou vizite yo pandan ke nou avize sa depi kèlke jou alavans. Nou avize responsab komisarya a, nou avize siperyè yerachik nan lapolis yo ke sendika a gen pou l fè yon toune. Si w ap gade byen, w ap wè nou pa gen zam lou nan men nou. Nou pa gen anyen ki ka pètibe fonksyonman komisarya a. Kòm de polisye an fonksyon, nou pa de bandi, se de polisye nou ye. Nou pa ka konprann kòman n rive nan komisarya, non sèlman yo refize resevwa nou, men pou yo anpeche kòm sendika pou nou fè vizit e pale a polisye yo. Mentnan jounen jodi a sa n ap di, nou konnen yo gen atitid pou yo toujou di se de bandi. Nou klèman idantifye nou se de polisye e nou fè pati de yon estrikti legal anndan lapolis la. Jounen jodi a sa n ap di, nou menm batay n ap fè a se yon batay avèk respè e disiplin pou n chanje kondisyon lavi polisye yo. Se sa k fè lè nou al yon kote, nou fè de vizit nan Côte des Arcadins, nou fè de vizit Okap, nou pwodui rapò nou, nou remèt li bay direksyon jeneral pou fè swivi ki de dwa. Donk, jodi a, pa rapò a sa la nou wè polisye nou yo ap viv, nou te estime li bon pou nou fè vizit sa pou kreye yon rapwochman avè yo, pou n pale avè yo. Pou n montre yo enpòtans sendika, ki enpòtans yo gen pou yo adere a sendika yo, ki enpòtans ki genyen pou yo tou bay le meyè de yo menm pou yo travay. Paske mwens yo bay sa yo dwe bay, se mwens n ap fèb, se mwens tou nou p ap ka reziste a fòs ensekirite k ap ravaje nou jounen jodi a. Men nan fas a opozisyon nou jwenn la, èske n ap kontinye vizit la? Donk, pou m di nou, sa ki rive la p ap anpeche nou kontinye travay la, paske nou konnen travay la li p ap janm fasil e ap toujou gen tip de bagay sa yo. Men batay la li p ap kanpe, paske nan Synapoha nou bay tèt nou misyon pou n fè sa n gen pou n fè jan n dwe fè l. Sa ki fè nou fò jodi an, se paske nou konnen direksyon jeneral lapolis konnen n ap la jodi an. Enspeksyon jeneral konnen n ap la. Komisè ki responsab isi a okouran n ap la. Nou te remèt nan sekretarya a done ki di ke n ap vizite komisarya nan zòn Dèlma. Nou regrèt anpil yon komisarya tankou komisarya Dèlma pou sa l reprezante nan komisarya an Ayiti e nan èr metwopolitèn nan, pou n swete kòm sendika kòmanse yon vizit ladan ebyen e sa k rive. Se domaj. Sa se konsta yo bay nou anndan komisarya sila a. Kòman nou wè polis yo ap fonksyone, nan ki kad? Depi sou fason nou yo resevwa nou an sa gentan montre polisye k ap fonksyone isi yo pa ap fonksyone alèz. Sa gentan montre nou tou siperyè yerachik isi yo pa antann yon ajan k ap fè travay nan lari an. Akote de sa, tout sa nou veki jounen jodi an, lè w pran souvni 12 janvye, lè w pran polisye k ap tonbe jouska yè, ou ka remake si w vin nan komisarya kòm sendika pou chèche konn kisa pou pran kòm doleyans, pou pote l kote pou pote l pou aleje lavi polisye yo jwenn jan dobstak sa, sa gentan montre w polisye sa yo p ap evolye nan yon anviwònman ke yo ka fè. Vwa ke nou ta ka vizite komisarya a san n pa t menm avèti l paske n se sendika nan lapolis la. Men kisa yo di nou? Mwen sot di w deja rezon an li pa valab piske yo di se responsab la ki pa bay lòd. Sa nou konte fè se pouswiv travay nou. Si yo pa vle n rankontre polisye yo la, si nou pa vle n vizite dòtwa yo, kote polisye yo ap viv la, n ap rankontre yo nan lari a, n ap fè sa n gen pou n fè. Zanmi telespektatè, zanmi entènot, se la nou kanpe ak edisyon enfòmasyon sa a. Nou remèsye w pou ekout ou ak atansyon w. Se te zanmi w frè w Mèt Enfo ki t ap sèvi w. Nou kase randevou demen, menm lè a menm chèn nan, si Papa Bondye kontan. A byento.